Moun yo, kijan nou ye la? Depi m maten m ap fè travay, m ap pwòpte kay mwen, retire pousyè. Look at me, all day I've been working. Men, m sot gon ti tan m pran break la, m la, figi m lave. Pase pousyè. Wi, tande non. Je chèch. Bann je chèch. Oh my God. Nou konnen se zenyèz mwen ye tou, ok? Wi, ou ka pran yon jèn gason. Paske gon bann moun ki pran moun ki pli jèn ke yo, men se yon gason. Paske lesansyèl, gason vle di ke li se gason, se li menm ki tèt kay la, se li ki poto ki kanpe a. Sa vle di ke se gason an ki sipoze gon yon pòch kote ke lè fanm nan grangou pou l manje, lè fanm nan vi yon bagay pou l manje. Wi, fi a sipoze gon yon ti bagay tou, men pa gason an konte. Afè pou se fanm k ap okipe w, se fanm k ap ba w manje, se fanm k ap sesi a. Yo baby. Ou m pa gen pwoblèm, ou son fanm, ou pa renmen granmoun, wi ou pral di ok, Queenace ap pale tenten konsa pase l avèk yon granmoun, ok, li gen 14 an anplis mwen. Men, m pa gen pwoblèm si ou pran yon jèn gason, kiyès ki pral pale w mal? Men y ap pale w mal si yo wè se ou k ap okipe l. Se pa gason li ye, wi l jèn men se pa gason li ye, pouki se ou menm k ap okipe l, pouki se ou k ap ba l manje. Epi, bann ti gason, ban m di yon ti bagay, nou vle pran pòz granmoun nou, nou vle pran pòz gason nou, kenbe yon pwotokòl kote ke menm lè w ap pran yon granmoun, ke ou kapab ede tèt ou. Pou se pa granmoun nan k ap vin ede w. Lè konsa y ap konnen se true love li ye, se yon love ki reyèl. Yo p ap konnen ke se bezwen w bezwen de le gran madam. Èske nou konprann? So stop that nonsense. M pa pale moun mal si yo pran moun ki pli jèn ke yo. So what? Men w ap pran moun ki pli jèn ke ou, make sure se ou menm ki, se li menm ki okipe w, se li menm ki fè yon seri de bagay pou moun pa plede desann ti gason yo, ap di w wi ke yo depan sou fanm nan, o yo pa ka fè anyen, sesi sela, se fanm nan ki bòs, se sesi. Non. Gason rele gason. Gason sipoze fè devwa gason. Gason pa sipoze pran yon fanm pou fanm nan fè devwa gason pou li. An kachèt. Stop that crap.